La paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Ankò yon fwa, mwen retounen sou platfòm nan pou m kapab fè yon ti pale. Paske mwen reyalize, donk, nan premyè videyo ki te fèt la, donk nou pa t ase chita sou ènmi de la fwa. Nou te plis rete sou, kòmsi m te ka di w, nou te vini, an dotre tèm, pou nou te montre w kisa lafwa ye, kisa l ka fè. Donk, nou pa t vrèman chita sou ènmi yo. Donk, fwa sa a, byeneme, mwen vini avèk 5 aspè pou ou, donk, ki kapab montre w, donk, reyèlman kisa ki ènmi de la fwa e kisa w ka fè pou w kapab, alelouya, rantre nan lafwa li menm. Paske nou reyalize lafwa se li menm ki baz, donk, reyèlman, donk, pandan nou sou latè pou nou kapab konekte a Bondye, e gen de bagay nou bezwen nan men Bondye, donk nou oblije gen lafwa. Donk san lafwa, donk nou pa menm bezwen fè tout sa n ap fè yo, nou pa bezwen al nan jèn, donk bat kò nou, pran sentsèn, tout bagay sa yo, blòf, radòtè, donk pa gen anyen serye w ap regle si w pa genyen lafwa. Donk se yon fòm. Donk nou pa vle pran fòm, men nou just vle rete nan yon nivo de lafwa. Paske jan tan an prale la, jan bagay yo prale, donk ou bezwen lafwa e ou bezwen sèvi Bondye nan yon dimansyon parèy. Ok, donk nou pral, premyèman, n ap kòmanse avèk lapè. Byeneme, donk se yon bagay k ap ravaje anpil kretyen de nos jours, menm si yo anndan legliz, donk reyèlman yo pè. Donk, m sonje Peter, donk sa yo rele Pyè la, Pyè te kòmanse nwaye nan dlo. Donk, nan Labib, li te esplike istwa sa a, li te kòmanse pè lè l wè l pral neye vre. Èske w konprann? Epi, avèk lafwa, lè l reyalize, donk, li pa ka pèdi lafwa kote l rive la a, men li te gentan kòmanse pè nan dlo a. Donk, piske l reyalize l gen yon gran Bondye, donk Bondye li menm li pote l sekou. Donk, ann nou li avèk mwen reyèlman nan Matye chapitre 14, le verset 28 jiska 31. Nou va li tout, paske li pa anpil. Li di, Pierre, Peter, lui répondit, Seigneur, si c'est toi, ordonne que j'aille vers toi sur les eaux. Et il dit, Viens. Pierre sortit de la barque et marcha sur les eaux pour aller avec Jésus. Verset 30. Mais voyant que le vent était fort, il eut peur et comme il commença à enfoncer, il s'écria, li fè yon kri, li di, Seigneur, sauve-moi. Aussitôt Jésus étendit la main, le saisit et lui dit, Homme de peu de foi, pourquoi as-tu douté? Jezi mande Pyè, poukisa w doute? Kòman fè lafwa w piti konsa? Byeneme, nan yon levanjil ki reyèlman pwisan, nan yon nivo parèy, Dye tou pwisan, e li menm ki kreye syèl avèk tè, donk depi nan Jenèz premye li fè konnen sa. Donk, si ou gen lafwa, ou kwè nan Bondye, w ap sèvi Dye, Alfa e Lomega. Donk, m pa wè pou ki rezon, donk ou oblije pè nan yon sikonstans parèy. Imedyatman ou pè, w ap doute de seri de bagay. Donk, m te di sa nan premyè videyo a. Donk, reyèlman, lafwa a li menm, l ap ralanti tou. Paske ou pa ka believe oubyen kwè nan yon Dye siprèm konsa, epi pou w ap mete pè anfas li. Donk, li pral rive nan kote avè w, l ap poze w menm kesyon sa a m ap gade la a, dans le livre Matthieu, chapitre 14, verset 30. Èske w konprann? Wè, non, vèsè 14, chapit 14, vèsè 31. Li pral di, Aussitôt Jésus étendit la main, le saisit et lui dit, Homme de peu de foi, madam, lafwa w piti anpil. Poukisa w ap doute? Si m te fè l pou ou deja, m kapab fè l pou ou ankò. Donk, reyèlman. Dezyèmman, nou gen sa ki rele tantasyon. Ha! Sa a li menm, l ap frape anpil, sitou lajenès, kòmanse sou mwen k ap pale la a. Fini sou dènye moun ki pral gade emisyon sa. Donk, reyèlman. Donk, kisa tantasyon ye li menm? An nou li avèk mwen dans le livre Matthieu ankò, chapitre 4. M ta vle kòmanse dans le verset premye jiska 11. Men m ap kite pou w fè ti travay sa a. M panse l ap itil ou. Mwen menm m ap kòmanse nan vèsè 8 jiska 11. Amen. Donk, li di, Le diable le transporta encore sur une montagne très élevée. Il lui montra tous les royaumes du monde et leur gloire. Verset 9. Et il lui dit, Je te donnerai toutes ces choses si tu prosternes et m'adores. L ap ba w tout bagay si w pwostène e adore li. Jésus lui dit, Retire-moi, retire-toi, Satan. Tande klè, Jésus lui dit, Retire-toi, virgule, Satan, car il est écrit, Tu adoreras le Seigneur ton Dieu et tu le serviras lui seul. Alors le diable se laissa, et voici des anges vinrent auprès de Jésus et le servaient. Gloire à Jésus. Donk, reyèlman, tantasyon, chè byeneme, li voye w lwen Bondye. Donk, li fè espirityèlman w fèb. Paske toutotan w ap tante pa dè choz, e, donk, e pa tantasyon an k pwoblèm, men se lè w arive, ou ka tante. Paske Jezi li menm, li te tante. Èske w konprann sa m di w? Jezi te tante, men li pa t ale deyò de lafwa, ni li pa t arive tonbe. Donk, ou ka tante. Paske nou se lòm, reyèlman w ap tante toutan. Ou konprann? E sesi, kit ou te lajenès, kit ou te granmoun, kit ou te timoun, kit ou te mesye, madanm marye, gen tantasyon pou ou, sou kèlkeswa fòm ke li ye a. Donk, pou pa tonbe, arive tonbe nan tantasyon sa yo, donk fòk ou gen lafwa epi fòk ou gen yon gwo Jezi anndan w tou. Èske w konprann sa m di w? Donk tout sa ladan l, fòk ou gen disiplin espirityèl. Paske gen anpil moun ki anndan legliz, donk ki pa gen disiplin espirityèl, epi sa pral fè lafwa yo konn ap fayi, paske ou pa gen disiplin espirityèl, donk epi gen de bagay ou pa konnen tou, donk lè w manke konn Bib, donk e gen tantasyon k ap jete w fasil. Men toutotan w ap li la parole de Dieu, donk li rann ou, donk reyèlman nan yon lòt atmosfè, donk ki kapab kenbe w nan lafwa, donk tantasyon pa ka jete w konsa. Donk reyèlman. E nou prale trè rapid. Twazyèmman, n ap pran sa ki rele pride. Pride ki sa l ye? Donk, an fransè se fierté. An nou li avèk mwen rapid, Ezayi chapitre 14, 12 jiska 15. Ezayi 14, vèsè 12 a 15. An nou li rapid. Te voilà tombé du ciel, astre brillant, fils de l'aurore, tu es abattu à terre, toi le vainqueur des nations. Verset 13. Tu disais en ton cœur, je monterai au ciel, j'élèverai mon trône au-dessus des étoiles de Dieu, je m'assiérai sur la montagne de l'assemblée, à l'extrémité du septentrion. 14. Je monterai sur le sommet des nues, je serai semblable au Très-Haut. Mais tu as été précipité dans le séjour des morts, dans les profondeurs de la fosse. Donk, reyèlman, la a, kisa l ye? Nou vle di, fyète, pafwa lè w gen twòp fyète de twòp de moun ou ye a, donk li vin rann ou gwo kòlèt. An kreyòl se sa. Donk ou santi w se kòmsi san ou, sèvis Bondye a pa ka fèt. Ou santi san ou menm, paske se ou ki ka fè sa byen, donk ou vin tounen yon sipèsta, donk lakay Bondye, w ap fè frekan. E pa gen frekan kay Bondye. E lakay Bondye pa gen sipèsta, pa gen atis, pa gen moun. Donk nou tout anba menm gras la. E sa k fè evanjelis Telor te di yon bagay ke m apresye, ke m renmen. Li te di se sèl kote w rive w jwenn ban, se legliz. La rezon pou lakèl, paske lè w rive legliz la, menm si w te nurse, menm si ke w te enjenyè, w te agwonòm, kèlkeswa sa w te ye a, lè w rive w ap met dèyè w sou zo ban. Wè, paske anndan la, lè nou nan espas kote n ap sèvi Bondye, n ap adore Dye, pa gen tit ke gras. Wè, nou tout k anndan espas la, donk se yon kesyon de gras, se pa fyète. Se pa paske m ka fè emisyon an byen pou m fè konnen si m pa fè l, pa gen moun ki ka fè l, jamè. Kay Bondye pa janm manke moun. Ou pa janm twò sipèsta pou Bondye. Se sa k fè m toujou mande Bondye e pou l toujou kenbe m nan yon nivo, kèlkeswa nivo l ka leve m, pou m respekte moun. Èske w konprann sa m di w? Paske lè w respekte moun, donk li ede w nan lavi. E pa sèlman respekte moun non. Donk nan tout dimansyon, mande pou li mete m, pou l kenbe m nan yon dimansyon pou m pa santi m wo. Paske imedyatman ou santi w wo, sa a se yon peche li ye tou. E m gade w ap gade w ap ou p ap bezwen lafwa ankò paske w ap di w ap ka fè tout bagay. Donk reyèlman, donk fyète, pride, ou konprann sa m di w? Donk li fè w depann de tèt ou. Li panse, ou panse ou ka fè tout bagay pou tèt ou. Ou pa bezwen, ou konprann? E lafwa li menm li mande anpil imilite. Donk, yon moun ou pa ka gen lafwa pou pa gen imilite lakay ou. Si w pa gen imilite lakay ou pou di mwen gen lafwa, donk na kòmsi m ta di w ou an kesyon devan m la. Paske gen yon pwen entèwogasyon, kòman, kòman m pa ka konprann. Kòman fè ou gen lafwa men pa gen imilite? Donk gen yon pwoblèm. Donk, se sa tèks la li eksplike. Donk se youn nan rezon ki fè Lisifè li menm li te sot tonbe. Èske w konprann? Donk se paske li te gen twòp pride. Ou konprann? Li te panse, li santi l twòp pou tè anlè a. Donk li rive kounye a nan yon dimansyon kote ke li pral boule nan lanfè a jamè. Donk reyèlman, an nou antre nan konbyen li la? Nou gentan nan 3. Donk an nou pran katriyèm nan, ki se lè w ap enkyete. Ou konprann? Lè w ap enkyete, lè w ap bay tèt ou pwoblèm. An nou li avèk mwen, Matye chapitre 6, le vèsè 25 jiska 34. Se sa. M ap sèlman li 33 e 34. Ou menm ou va fè rès la pou nou, à la gloire de Dieu. Li di, Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Epi l di nan vèsè 34 la, m kwè nou tout konn sa. Ne vous inquiétez donc pas du lendemain, Car le lendemain aura soin de lui-même. À chaque jour suffit sa peine. Byeneme, ban m tradui sa an kreyòl. Piga w enkyete w pou demen. Paske demen li menm li vin avèk afè pa l. Chak jou gen bagay pou regle. Chak jou vin avèk afè pa yo. Chak jou gen pèn pa yo. Donk, si w gen lafwa nan Bondye, alò m pa di w pa ka pa enkyete, paske m pa ka bay manti, mwen menm pèsonèlman pafwa, gen de bagay ki konn rive anfas mwen, m konn di waw, kijan m pral soti la? Kòman m pral fè? Men, imedyatman m reyalize konba sa a pa konba pa m, mwen se swa mwen fè yon 3 jou jèn, oubyen mwen fè yon, mwen plane sou sak mwen, oubyen m pran jenou m, mwen lapriyè. Donk, m santi gon bagay ki sot sou do. M pa di m pa enkyete, men nan dimansyon m te enkyete a, donk li ekate m jiskaske m pa enkyete ditou, epi kes la, li rezoud. Donk, si w wè w toujou rete enkyete, ou gon pwoblèm ke w gen 5 an de sela, 3 mwa de sela, ou still ap enkyete, ou pa lage w nan Bondye gon pwoblèm. Alò m pa ka di w, m pa di w pa ka pè, paske se imen nou ye. Nou pa ka pa enkyete, se imen nou ye, donk n ap viv. Donk reyèlman nou gen souf nan nou, Donk, gen de bagay ki ka parèt anfas ou, donk li reyèlman choke w. Men ou pa ka rete nan etap choke a pou kòmsi m ta di w, pou dè mwa. Donk gon pwoblèm. Donk reyèlman. Epi pou nou fini, e nou pral touche yon pwen ki reyèlman fò. Senkyèm nan ki se peche avèk dezobeyisans. Alò nou tout k ap gade videyo sa a, e menm moun ki pa konvèti, si w ta gen chans ap gade mwen. Donk, e pafwa gen moun ki pa konvèti ki konn story sa a reyèlman byen, pafètman, ki se Adan e Èv. Adan e Èv, donk reyèlman te pèdi koneksyon yo ansanm avèk Bondye, se akoz dezobeyisans, epi depi lò, donk reyèlman yo mete nou menm lòm k ap viv, tout moun sou latè, nan sa n ye la a. Èske w konprann? Se akoz yo te peche, yo pa t tande, epi men sa k rive. Paske chak peche gen konsekans. Bon, reyèlman, toutotan w ap. An nou li avèk non, alò m p ap li, paske m pa wè m sipoze li la. Travay ou pral fè pou mwen, li Jenèz chapitre 3. Jenèz chapitre 3. Donk li tout chapit la si w gen chans. Donk li va esplike w reyèlman kote n ye la. Donk pati peche a, byeneme, lè w pèsiste ap fè peche, donk li separe w avèk Bondye. Donk lè w konsistan nan peche. Byeneme gen moun ki konsistan nan peche. Gen moun ki gen schedule peche menm. Ah, bagay serye m ap di w. Gen moun ki konsistan kòmsi m ta di w li gen schedule pou sa. Gen jou pou sa, gen lè pou sa. Gen lè k p ap pran l deyò ni nan kondwi machin, ni nan mache, donk ni nan travay. Donk fò l nan lye peche a menm. Donk, reyèlman, e pa yon jwèt m ap di w, bagay serye. Donk, reyèlman, jan m te di l la, ou va li Jenèz chapitre 3, epi ou va wè tout sa k genyen nan tèt chaje sa. Donk, byeneme, nou te pran pou sa ki rele pè. Donk, lapè li menm li atake w nan kouraj ou. Donk, li fè w febli paske ou vin pè, ou pa gen ase de fòs pou batay. Paske w pè. Lè w pè, donk li rann ou pa ka ale vè lavan. Donk, nou te pale de tantasyon reyèlman ki se yon dwòg nan lavi jèn fi, jèn gason, kòman se sou li mwen k ap pale. Donk, reyèlman, se sèl Bondye ki pou sove nou nan tèt chaje sa yo. Epi nou genyen pride, ki se fyète, lè w konnen w se tout, san ou menm anyen pa ka fonksyone, san ou menm legliz la pa ka mache byen, san ou menm son an p ap bon, donk san ou menm bon enstriman p ap. Donk tout sa yo se bagay, donk bagay radòtè. Donk retire sistèm radòtè a pou w kapab antre dan lafwa, pou w kapab sèvi Bondye nan yon lòt dimansyon. Epi nou genyen sa ki rele enkyete. Lè w enkyete li vin pran nou pa kwè nan Bondye, paske w ap enkyete twòp, toutotan w ap enkyete plis, se toutotan lafwa w ap diminye, paske w vin p ap gen espwa ankò nan Bondye, paske w ap wè jan bagay la ye la a, donk pa gen anyen ki ka mete w deyò. Epi peche li menm, donk reyèlman, se dènye kote donk ou pa vle rive, paske peche sa a, se li menm ki ka mennen w anba tè. Non sèlman li ka mennen w anba tè, e ou ka fè vi w prale brile, donk ou pa vle yon bagay konsa. Donk, lafwa, se tout sa n pa vle pèdi. Pou n pa pèdi lafwa, donk se reyèlman rete nan lapriyè, donk li la parole de Dieu, epi obeyi, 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 epi kwè nan Bondye, epi nan sa w ye a, Jezi. Ha! Bondye ki te vin mouri, Jezi ki te vin mouri pou nou, donk reyèlman kapab mete w deyò nan sa w ye. Ke Bondye beni w, ke Bondye mache avèk ou, ke Bondye ba w fòs nan moman dekourajman w yo. Lè w ap kriye pèsòn pa konnen an. Donk lè w gen dlo nan zye w, pèsòn pa wè w la. Donk lè bagay yo tough pou ou menm mari a ou pa ka di sa. Donk lè bagay yo anpil nan men w, donk ou santi gen de bagay k ap mache nan kò w, ou pa konn kisa yo ye. Donk fè la, mete lafwa w nan Bondye, li va mete w deyò e l ap pran swen w, l ap prale lwen avè w. Ke Bondye beni w. N ap retounen ankò avèk yon lòt edisyon. Rete branche, pataje videyo sa a avèk yon zanmi, yon sè, yon frè. Ke Bondye beni w.